Ou fè Bob Caro soti mizik. Yes, m fè Bob Caro soti mizik paske lè mizik Wendy an soti, Bob Caro rele m, Bob Caro di m, oh, Wendy vle blaze yo. M di non, mwen menm kisa m di nan bagay Bob Caro Wendy? Mwen di Bob Caro, Wendy pa blaze w, Wendy se yon moun ki pran frap nan kominote ayisyèn nan. À vrai dire, Wendy. Salut, salut tout bèl moun mwen yo. Edilou manman sita antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Kòm nou kapab wè l deja pa rapò a tit e kòmansman videyo a, Mendel Toulimen fè konnen ke Bob Caro te rele l lè mizik Wendy an te soti an pou l te fè li konnen ke Wendy vin kraze l, Wendy vin blaze l. Poutan Bob Caro di li pa nan pale ansanm avèk Mendel, li pa nan masisi ansanm avèk Mendel. Nou pa ka konnen kiyès pou nou kwè avèk kiyès pou nou pa kwè. Men jis anvan mwen antre pi fon nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye chak grenn nan nou menm ki abòne avèk chanèl la depi nan kòmansman e jiska prezan nou la toujou, mwen di nou yon gran mèsi. Mèsi avèk nou menm ki pral abòne lè nou fin gade videyo sa a. Pa neglije pataje videyo yo pou mwen alawonnbadè sou tout rezo sosyo nou. Envite yon fanmi nou, yon zanmi nou vin antre nan fanmi an, nou pap regrèt. Mwen pral kite nou tande Mendel ki ap pale de Bob Cayou. Mwen tou di nou bye bye, à la prochaine. Je vous aime, gros bisous. Di nou. M gen plizyè moun ki rele m ki di m, Bob Cayou, Mendel pran non w pou l sal li. Kisa w fè nan sa? Èske w pa fè plent? Èske w pa fè anyen? M pa fè anyen. Epi a boulangyèt manman w. Boulangyèt manman w chawony santi m bezwen konnen si m dwe si m achte kredi. Langyèt manman w 3 fwa pa jou. Gen zen pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen. Epa ou fè Bob Caro soti mizik. Yes, m fè Bob Caro soti mizik paske lè mizik Wendy an soti, Bob Caro rele m, Bob Caro di m, oh, Wendy vle blaze yo. M di non, mwen menm kisa m di nan bagay Bob Caro Wendy? Mwen di Bob Caro, Wendy pa blaze w, Wendy se yon moun ki pran frap nan kominote ayisyèn nan. À vrai dire, Wendy vini lage mizik sa, li pa lage l pou l blaze pèsòn, pou l mete. Di w ki pwoblèm Ayisyen genyen? Ayisyen pa renmen lè w chwazi yon non. E pa Fantom rele papa rap, Wendy rele tèt li King. Ou menm tou, chèche yon non bay tèt ou. Ou pa ka gen pwoblèm paske Wendy di l King, ou menm pou di non, ou pa King vre, ou se yon fake King, ou this ou that. Rele tèt ou yon non, e pa m rele tèt mwen Tati Mendel, yon lòt moun ka di, ah, masisi sa pa Tati m, sa se biznis pa w. At the end of the day, mwen rele tèt mwen Tati Mendel, m se Tati le monde entier. Ke w se Ayisyen, ke w pa Ayisyen, whatever sa w ye an. So, nou pa ka gen pwoblèm avèk yon moun ki bay tèt li non King, pou n ap pede voye fatra. So, mwen di Bob Cayou, ou pa bezwen ap pral fè parèt lèd sou Facebook la, paske nou konnen m konn mouvman sa yo byen. Mwen di li, soti yon mizik pito. Kounye a la vrèman vre, mwen voye, mwen met ou konnen, se manadjè Bob Cayou ke mwen ye. Mwen jere tout sa m sipoze jere. Epi tou, m fè l soti yon mizik. Mwen menm, m pa gen pwoblèm si Bob Cayou ta vin anfas Blondie, anfas Wendy. Sa se bagay ki regade l ant li menm a Wendy, paske mwen m pa rap mwen menm. M son masisi, m rete nan liy masisi m. Dayè m renmen Wendy pou stil li, pou efò li, paske li fò. An menm tan tou, Bob Cayou se tete goch mwen. Sa vle di m pap janm ka lage Bob Cayou pou Wendy, jamè, ditou. Non, non, ou konprann? Bob Cayou se tete goch mwen. Sa vle di, m ap toujou, pandan m ap di sa, men tèt tete m ap grate m pitit bèlsè. Sa w tande a la m gentan sou plimen wi. E gason an byen lwen. Kounye a la pitit.